Lizay tout moun epi onè respè lasosyete nan lakou gratitid. Nou rive nan katriyèm edisyon espesyal sou komemorasyon 70 lane konpa. Nou di gratitid pou Raoul Guillaume, Eddy Brisseau, Jean Jean-Pierre, ki te pote vrèman yon gwo ekleraj nan twa premyè edisyon yo, kote vrèman yo te fè nou santi nan peryòd mereng lan, kòman gen anpil travay ki te fèt, men non sèlman kòman gen anpil travay ki te fèt, men yo te pèmèt nou fouye epi idantifye sous konpa a. Nan katriyèm edisyon sa a, n ap ateri nan ak de nesans konpa a, batistè konpa a, n ap ateri ladan l. E nou konnen trè byen kesyon konpa, mizik konpa, se pa yon kesyon ke nou ka trete ni nan 3, ni nan 4, ni nan 5 edisyon. Se pandan tout peryòd e ke nou pral genyen jiska petèt desanm, nou prale vrèman analize kontwovès ki gen nan konpa. Men pou edisyon sa a, nou oblije repoze menm kesyon Maestro Eddy Brisseau poze, What is konpa? Èske nou kapab sede patènite konpa a a sèlman Nemours Jean Baptiste e Weber Sicot? Se jis yon kesyon nou poze. Pandan ke nou rekonèt nou pa ka retire patènite a lakay 2 tenò sa yo, men li enpòtan apati de ekleraj Raoul Guillaume, Jean Jean Pierre, epi Eddy Brisseau, e tant d'autres ankò ki fè de ekleraj, nou menm nou pale de yo paske se yo nou te vizite nan 3 premyè edisyon yo. Nou kwè nou pa kapab mete nan tiwa tout travay sa yo ki te fèt sou peryòd mereng. Dayè nou wè ni Raoul Guillaume, ni Jean Jean Pierre, ni Maestro Eddy Brisseau, yo te tounen bak jouk nan Oksid Janti pou yo te kapab vrèman eklere tèz yo a, pou yo fè konnen ke rasin konpa a se lan mereng li ye. E yo vini avèk de agiman solid pou yo eteye, m ta ka di, limyè tèz yo a, pou pèmèt nou pi byen konprann sa k ap pase. Alò, jan m konprann kesyon an, si nou di Nemours Jean Baptiste, Weber Sicot gen patènite konpa a, kisa nou di de Richard Duroseau? Ki wòl Richard Duroseau jwe nan konpa dirèk? Nan kontwovès la, sa k enteresan nan katriyèm edisyon an, se ke nou gen plizyè moun k ap defann konpa a, ki defann kesyon konpa dirèk la. Dayè, nou envite yon nouvo moun ki se, ke nou konnen, ki pase de prezantasyon, ki se Mario de Volcy, ki defann du bec et des ongles e patènite kesyon an a Nemours Jean Baptiste san ke l pa lese de kote Weber Sicot. What is konpa? Ki wòl Richard Duroseau jwe nan aterisaj konpa? Ki wòl yon moun tankou yon gran konpozitè, yon gran aranjè tankou Michel Desgrottes jwe tou? Ki wòl Gérard Dupervil, Guy Durosier jwe? Nou kite Raoul Guillaume avèk Jean Jean Pierre ensi ke Mario de Volcy pote ekleraj pa yo sou kesyon sa. Nou gen pou n envite de lòt chèrchè, de lòt mizisyen konpozitè k ap reflechi sou kesyon an, k ap goumen pou yo elve konpa a nan yon lòt nivo. Nou gen pou n envite yo tou pou nou kapab tande yo. Men pou le moman nou limite edisyon sa a a dizon Raoul Guillaume, Jean Jean Pierre, Mario de Volcy. Nan edisyon sa a, n ap jwenn pozisyon Jean Jean Pierre sou aterisaj konpa a. Evidamman Raoul Guillaume, Raoul Guillaume enkontounab, se memwa ni peryòd mereng lan ni peryòd aterisaj konpa a. Epi Mario de Volcy k ap fè yon rale tou, fò n pa bliye pale de Viviane Gauthier, li menm tou li pote yon dizon. gras a dokimantè Soti nan mereng pou rive nan konpa. Donk, nou kontan kapab gen tout gwo save sa yo ki vin bay pozisyon yo sou aterisaj konpa. Nou menm, nou poko ap konkli. Men nou panse ke nan katriyèm edisyon an, nou wè ke nou deja sou wout pou n pèmèt moun yo konprann ke yo pa kapab redui mizik ayisyèn nan sèlman a konpa dirèk, kadans ranpa. Donk, e se sa Jean Jean Pierre, ni Raoul Guillaume, ni Eddy Brissot defann, yo di ke e tout lòt mizik ki t ap jwe yo. Mizik twoubadou Grenn Siwèl ki jiskaprezan k ap jwe atravè peyi a. Mereng lant ke yo prèske pa tande moun pale de bolewo lan bal ankò. E tout bagay sa yo, èske n ap mete yo nan tiwa? Mereng GIE. M kwè pozisyon yo, se pa yon pozisyon kont konpa, okontrè, men yo bezwen ke nou pa kite konpa a disparèt lòt yo ki te tou osi rich, ki te tou osi enpòtan. Donk, katriyèm edisyon an, se sou sa l ap ye. Bòn komemorasyon konpa, e nou di nou, vrèman, n ap kontan wè ke pa vrèman gon gwo distenksyon ant kadans ranpa e konpa dirèk. Se toujou konpa a, e konpa a, se toujou mereng lan, baz mereng lan ki merite ke nou retounen al vizite pou nou kapab anrichi yo. Avèk tout brasaj, maryaj ki gen avèk mizik kibèn, lòt mizik lan Karayib la. Se klè ke konpa sòti anndan fòlklò nou. Men sa Richard di a, se vre, se pa Nemours k rete yon bon jou, epi l di Kretzè fè papipipipi. Se pa vre. Nemours ekstrèmman entelijan, si Kretzè fè kout tanbou a, Nemours ap di, ann kenbe sa, paske l bon, ann kenbe l. E Nemours li menm, kòm chèf dòkès, li kòmanse ekri sou li, paske l tande l bon. E youn nan bagay ke m toujou di, m fè entèvyou avè w plizyè fwa, se pa paske Richard la, m toujou di ke kadans konpa dirèk la, se nan Richard l sòti. Paske si w tande premye aranjman Nemours yo, nan Grenn Moudon avèk Bannann Kouya, w ap wè se te totalman diferan. Men lè Richard kòmanse ap fè, wè l sot jwe l sa nan De ti piti kalbas, kout akòdeyon sa, w ap wè Nemours vin fè anpil kout saksofòn baze sou kout akòdeyon sa, pa pa de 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 pa pa. Donk, se la l sòti. Nemours kounye a la entelijan, paske o debi, Antal Murat te konn fè aranjman pou òkès, pou djaz dè jèn, men l te konn fè aranjman pou Kowoonto, menm pou Nemours tou, pa egzanp, Fanm Senmak, la bèl bote se nan zye m vini mouri, pa vre? Epi, men lè Nemours wè ke Antal ap fè aranjman pou li, epi Antal pran menm mizik la, l fè aranjman tou pou dè jèn. Nemours di, ou konprann, l ap kite sa. Epi, e sa fè Nemours fè anpil efò, e Nemours merite anpil tout sa nou ba li yo, paske li entelijan, Nemours te konn marketing, li konnen kisa l ap fè. Lè l pran yon mizik, tankou Richard sot di a la, pou l fè l, mennen l bay le plus grand nombre, pou l rann mizik la, se tankou fraksyon, li rann li nan pi senp ekspresyon li, pou moun yo ka jwe l. Donk, n ap retounen avèk Richard, men se ekstrèmman enpòtan wòl Richard jwe nan, e Kretzè, nou pa ba l kredi ke l merite a. Kretzè fè kout tanbou l. Pa gen moun menm jan Richard aprann jwe pou kò l, Kretzè aprann bat tanbou pou kò l. So li enpòtan pou nou mete chak moun yo nan plas yo, men ou byen di, Richard jwe yon gwo wòl nan devlopman konpa a, men Nemours li menm pran li epi li elaji li. Se yon epòk, nou tonbe an plen nan yon peryòd sansib kote konpa a kòmanse ap parèt tèt li wi. Lengle sou papa, premye bagay Nemours Jean Baptiste yo. Lengle sou a se Latayad. Latayad papa, Lengle sou papa. Lè moun laj pa m yo, sa fè m sonje yon pakèt bagay. Mèsi. Nou lan batiman, nou pral Jeremi jwe pou Latayad. Anndan, bò bato a n ap jwe. Lenglen sou papa, kote ou te ye? Latayad papa, ou konprann? N ap jwe sa, Kolonèl Duchesne, Kolonèl Willy, tout anfen, tout gwo chèf yo, tout bagay, minis, tout bagay, n ap bwè, manje, akò, epi kou nou rive Jeremi, epi abò waf la, epi tout sòlda yo ap tann nou, ou konprann? Epi, mwen menm, nou desann, epi misye mete yo gadavi ap salye nou. Konpa se yon mizik de dans li ye. Se yon mizik ki fèt pou danse. Fasil à danser, facile à retenir. Pou ke nan yon kawo mozayik w ap danse li. Se yon mizik de dans. Li p ap chèche yon lit angaje oubyen pou ap chèche des tournures nan lespri w, pou ap kojite yon bann bagay. Li pa nan tout bagay sa. Nemours li menm pa t janm nan tout bagay sa. Men pa bliye tou ke li te ede en cela par des musiciens qui étaient des élèves d'Augustin Bruno, ki konstitye la pépinière pou fanfa e mizik palè a, ki te bon lektè. Li te ede en cela par Ti Duroseau, ki ekselan akòdeyonis. Yo vin entwodui le güiro, grayaj la. Güiro, ki pa t egziste nan òkès ayisyen. Li vin egziste avèk Nemours Jean Baptiste. Li vin egziste lè Siko nan bò pa li al fè Kadans Ranpa. Donk, la, se l'acte de naissance de ce que nous appelons le compas. Mwen vin rele l konpa dirèk, se paske tout mizik mwen konpoze, m te konpoze yo sou yon sèl ali. M pa t mete twazyèm akò ladan l, ni akò aksidantèl. M te kite l nan premye, dezyèm. Alò, yon mach premye, dezyèm, ki siyifi m di ke m p ap chanje li. Epi bas la ap mache, 1, 2, ki fè m te rele l konpa dirèk. Nemours se yon lòt kalite mizik. Paske gen de kalite mizik. Nemours se yon kalite mizik yo rele grenn siwèl. Sètadi ke mizik la pa tèlman fèt sou patisyon, li fèt sou rit. Ou konprann? Avèk Nemours, monchè, pye w ap danse kanmenm. Ou konprann? Mwen menm, pye w ap mache, men zòrèy ou ap tande tou. Ou konprann? Nemours te ritmik, ou konprann, li te trè bon. Trè bon, trè bon. Robert Sicot ak Nemours Jean Baptiste te ansanm. Yo grandi nan santiman sa a ansanm. Yo vin sende, epi li vin fè Kadans Ranpa l ki sinonim de konpa dirèk. Sèlman gon ti, yon sèl ti varyant nan klòch la, nan gong nan, youn fè ta ta tap tap tap, epi lòt la fè ta ta tap ta ta tap tap tap. Sa sèlman. Alò, m ap tou di w tou, Robert Sicot, antan ke saksofonis, bliye sa. Pakèt afè. Non, Robert Sicot, Se pa pou di, ni lòt frè Rebèsiko a, ki te jwe twonbòn avèk twonpèt. Se de mizisyen ki vrèman, vrèman kapab, wi. Se pa mizisyen konsa, konsa, non. Tou lè de te trè bon. Mwen menm, sa k fè m admire Nemours, se ke avèk le peu ke l te genyen an, li bay maksimòm. Mesye yo pa t konn twò li mizik, yo pa t konn sesi, yo pa t konn sela, men sa yo te konnen an, se te rit la, epi yo vrèman. Bon, youn te rele pa l la konpa dirèk, lòt la te rele pa l la kadans nan pa. Yo bay non, diferan non, men yo te bon anpil, anpil. Fò moun yo konprann ke apa ke Nemours Jean Baptiste li menm li te konn aranje e konpoze konpa dirèk li, Nemours Jean Baptiste te pran youn nan meyè mizisyen ayisyen, ke n konsidere si se pa pi bon an menm, nou mayestwo ki te rele Michel Desgrottes. Michel Desgrottes se youn nan pi gwo mizisyen ayisyen bay. Michel Desgrottes se youn nan mizisyen ke n panse ke ki pou bokou lan evolisyon mizik menm Ozantiy fransèz nan tout peyi sa yo. Sa vle di Michel Desgrottes se te yon trè d'inyon, m rele sa, se te yon pon e ki te genyen ant Nemours Jean Baptiste e Sicot e lòt mizisyen. Paske Michel Desgrottes te konn aranje pou Robert Sicot, òkès Robert Sicot, li konn aranje pou òkès Nemours Jean Baptiste. Robert Sicot, òkès Kannans Renpa te diferan. Lè Sicot ap konpoze, Sicot espesyalman te gen yon seri de nèg nan djaz li a ki te de sipèb konpozitè. N ap pale de Jean Séjour, Jean Doné, Péchina, eksetera. Sa vle di, Sicot te kite tout lòt mizisyen gen dwa a de konpozisyon anndan òkès li a. Nemours Jean Baptiste te diferan. Yon sèl nèg ki te gen okazyon konpoze yon mizik nan Nemours Jean Baptiste, se te Nènè Domeng. Nènè Domeng, se te misye ki te konpoze yon mizik ki rele Ti Boubout avèk yon lòt mizik. Nemours pa janm kite moun konpoze mizik konpa dirèk e aranje konpa dirèk. Jiska lafen de òkès la, ke Nemours te avèk demann de Lalane, Nemours vin bay Michel Desgrottes tou, ki te pwofesè l wi, vin resi aranje konpa dirèk, ke misye aranje Kabann Choukoun, konpa Kabann Choukoun, ke nou pral wè ke vrèman gen yon lòt mouvman nan yon seri de reverse k ap fèt, ki pa t fèt avan nan konpa dirèk la. Konpa Kabann Choukoun avèk mizik Nwèl konpa dirèk la. Se de mizik ke Michel, konpa ke Michel Desgrottes aranje. Piblik de kanaval te gen de pôle d'attraction. Kadans Ranpa on bò avèk Siko e ses musiciens. Konpa Dirèk on lòt bò avèk Nemours et ses musiciens. Tout bagay yo polarize otou de de bagay sa yo. M kanpe sou galri Giya a, m ap pale ak youn nan pitit pè Giya yo. Epi monchè briskman, mwen di, wi, e konpa dirèk se bò isi wi, e kadans lan pa. Men etan done ke yo foli foutbòl la, m di bon, men yon sèl bagay m ap fè. M ap konvèti de òkès yo an de ekip foutbòl. Men tou sa nan imajinasyon m. M pral ekri sa e sa. Bagay la fin ekri, m ekri patisyon pou saksofòn yo, men pa gen pawòl. M rele Serge Amboise, ki te kòmantatè espòtif, m di, ou pral li pou mwen ce qui se passe sur un terrain fictif. Chak tan ou rete, m ap fè saksofòn fè, tindandan, tindandan, ti bagay tou piti, apre l reprann. Li di m, wi, men ki jan n ap fini l? A, monchè, m di ak tou de mesye yo, m ap fini l 1 a 1. l'association entre les membres d'une même formation. Car seulement une parfaite cohésion vous assure une heureuse conclusion.